Malgre yo libere Patrick Monsignac, gen moun ki pa konn poukisa yo libere Patrick Monsignac. Kiyès ki te pran Patrick Monsignac? Kiyès ki fè libere Patrick Monsignac? Tout kesyon sa yo, yo rete yon ti jan difisil pou sèten moun reponn. E ke menm moun ki nan vant bèf ki konn enfòmasyon an, pa veritableman dispoze a reponn moun yo, an kèlke sòt. Men, etan done ke djòb nou se pou n enfòme w, ranje ti chèz ou chita, byen chita, m pral ba w tout enfòmasyon yo an detay. Fòk ou konnen ke Patrick Monsignac se pdg Radyo Karayib. Nou konn kisa Radyo Karayib reprezante an Ayiti nan domèn medyatik la. E sitou pèsonalite medyatik sa a ki se Patrick Monsignac ki ikon ki sa l reprezante nan peyi a. Sètadi ke si yon moun ta pèdi je kwazandye l, al kidnape l, al pran l, li genyen anpil kesyon pou l poze tèt li paske sitiyasyon peyi a, nèg sa yo pa sipoze ladan l paske Patrick Monsignac, kèlke pa, se tenan sistèm nan. Èske w konprann? Donk, ki moun ki fè libere Patrick Monsignac? Pa gen moun ki pral di w men kiyès egzakteman ki fè libere Patrick Monsignac. Sa a mwen sèten. Men, moun nan kapab toujou fè analiz pou l montre w pa A plis B, etan done ke li se tenan sistèm nan, sa vin favorize ke yo libere l. Sa se premyè choz. Dezyèm choz, kiyès ki te pran Patrick Monsignac? Fòk ou konnen ke dosye Patrick Monsignac sa, sitiyasyon sa, li vin fèt nan yon konjonkti tout patikilyè. Yo pran frè Marc Guerson Philistin, yo pran Kaël Jean Baptiste, dam ki konn fè emisyon SOS Solitude la, yo pran Marc Théagène, yo pran ansyen anplwaye radyo e televizyon Karayib, nèg ki te konn fè ti koze nan panyòl la, m pa sonje non l, m kwè misye se yon ayisyano-dominiken, Galvez, Alexander Galvez. Yo pran plizyè lòt nèg ki se nòmalman anplwaye oubyen ansyen anplwaye Radyo Karayib. Ou pa poze tèt ou kesyon, kòman se fètil ke se nèg sa yo ki nòmalman se anplwaye Radyo Karayib e ansyen anplwaye Radyo Karayib e ke se yo menm sèlman yo pran? Ou pa imajine sa non. Ou pa poze tèt ou kesyon sa. Se ke Radyo Karayib, etan ke medya, kèlke pa, li genyen yon ansanm de medya pwobableman ki anfas li. E moun sa yo, yo kapab toujou kòmandite de, m pa konnen, nenpòt bagay ke l te ye a. Se analiz ke n ap fè. Se analiz ke n ap fè. Men an fonksyon de analiz sa yo, sa kapab toujou revele se vre, se verite. Paske jan sitiyasyon an ye la e jan yo pran Patrick Monsignac la, pa gen moun ki te panse ke Patrick Monsignac te kapab retwouve l oubyen te kapab pase anba woulo ensekirite a. Sitiyasyon sa a li grav anpil. Ou pa t konn sa. Kidonk se konsa sitiyasyon sa a li ye nan moman sa. Erezman pou misye, misye libere e ke pèp la leve kanpe, gwo bagay fèt, wòch gentan nan lari, barikad, bagay, epi tout moun gentan an branl. Donk, se Patrick Monsignac. Yon ti malere yo te pran la, anyen pa t ap di. Just pran l, si w gen kòb ou peye, yo lage w. Ou pa peye, yo voye w nan peyi san chapo. Se konsa. Ou konprann? Donk, Patrick Monsignac libere. N ap toujou swiv evolisyon sitiyasyon. Sa a, paske se djòb mwen pou m enfòme w. Ou pa bezwen enkyete w, paske se djòb mwen sa, m ap swiv evolisyon sitiyasyon, tout bagay k ap pase pou ou. Yn fwa ke gon dènyè nouvèl ki tonbe, m ap pote l ba ou. Pandan w chita sou de ti chèz ou lakay ou, ou antre sou paj Sans Fòs kote w pataje videyo yo a, ou voye l jete, ou pa bezwen konnen, voye l jete nan nenpòt vye gwoup ou jwenn, WhatsApp, Facebook, e Telegram, tout bagay, pran yo voye yo jete voup. Depi se videyo 100 fòs kote ou jwenn, pran l, voye l jete voup. Yon fwa ke w voye l jete, ou tou fini, anyen ankò. Antouka, mwen renmen w anpil. Non pa m se Ralph Peralt. Ret branche pou yon lòt videyo.